bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gad videyo a. Nan videyo nou pote pou jodi a, se kòman w kapab retire yon background sou yon foto ou genyen. Nenpòt foto ou genyen, pou retire yon background sou li byen fasil e otomatikman. E si videyo a enterese w, pa bliye abòne a chanèl lan, like videyo a, kòmante pou di sa w panse. N ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n antre nan videyo a. Tchaw! Ok, san pli tarde n ap antre nan videyo a. Pou fè sa, w ap bezwen yon navigatè oubyen w ale sou Google Chrome, nenpòt sa w genyen an. Kounye a w ap klike sou li pou w ale sou Google. Kounye a menm w ap peze remove.bg. Remove.bg oubyen remove.background. La ou jis remove.bg. Kounye a, sa w ap fè, w al pran premye a. Ok. La, li vin ba ou fichye sa w ap gade an la. Kounye a w ap peze upload image pou te ka al chèche imaj w ap bezwen pou retire background nan. M ap pran premye imaj mwen an, aprè sa w peze ok. Ok. La, nou ap gade background imaj la sòti. Kounye a, sa w pral fè, w ap mete l sou galri telefòn. Pou mete l sou galri telefòn ou, w ap peze download. La, li pral sou galri telefòn ou, kounye a w ap ka fè sa w gen pou fè avèk foto a, san background. N ap gade la, la, tout bagay ki te, tout stad la, tout sa n te wè yo, tout sòti, se jis moun nan sèlman k parèt. N ap eseye yon lòt. W ale sou upload image. Ok, kounye a w al chwazi jwè a, w ap chwazi moun nan, eskize. L ap pran yon ti tan. Ok, la, tout bagay ki te bò kote l yo sòti. W ap wè se sèl moun nan sèlman w ap wè. W ap peze download pou te ka mete l sou galri telefòn ou. Ok, n ap peze ouvrir pou n te ka wè l. Ok, la n ap gade background, imaj la sòti. W ap jis wè moun nan sèlman k parèt. Ou ka fè l avèk nenpòt foto ke w genyen. Ou ka fè l. N ap eseye yon twazyèm, yon dènyè fwa avèk yon lòt imaj. N ap peze ok. Ok. La, tout bagay ki te bò kot jwè a sòti. Nan kote te a, nou p ap wè, se kòmsi nou p ap wè okenn anyen menm. Sèl moun nan sèlman w ap wè k parèt. Kounye a, w ap peze ouvrir. La, w wè tout bagay sòti nèt e sèl moun nan w ap wè. Bon, se la nou fin nan videyo a. N ap di w mèsi dèske w te pran tan pou te gade l. Mwen espere w konprann sa ki te fèt la. E m ap di w abòne a chanèl lan, like videyo a, kòmante pou di sa w panse. N ap wè yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo sou menm chanèl lan, ARTech 609. Tchaw, tchaw.